Kouman nou ye mezanmi? Se pou Bondye beni nou nan non Senyè Jezi. Se pou Bondye beni fanmi ou yo, lavi ou. Se pou lavi ou tounen vini yon limyè nan lemonn sa. Se pou lavi ou vini pou glorifye ak onore Senyè nou an, Jezi Kris la. Se pou lavi ou gen pil itilite. Se pou lavi ou itil wayòm Bondye a. Paske sa se volonte Bondye pou nou, pou mwen menm, pou tout moun. Li vle nou vini, tounen vini glwa Bondye nan lemonn sa. Tankou papa fyè de pitit li yo, yo fyè, yo santi kè yo kontan akòz edikasyon, pitit yo mache dwat. Se sa, pitit li yo glorifye papa l akòz atitid li yo. Menm jan an tou, si pitit li yo mache mal, va fè papa yo, paran yo pase wont. Nan sa ki depann de Bondye, pitit li yo ap tounen glwa li sou latè a, pafen santi bon, imaj Bondye sou latè a. Epi si bagay sa a pa pase avè w, pa rive w, se paske ou pa konnen Senyè Jezi. Men moun ki konnen l tout bon, goumen, pèsevere ak tout fòs yo, ak tout panse yo, afin ke yo ka tounen glwa Bondye, imaj Bondye, imaj Senyè ak Sovè nou sou latè a. Pandan nou vivan sou latè a, nou bezwen sèvi li, sèvi Senyè a nan yon jan, nan yon fason ke li ka resevwa lwanj atravè lavi nou. Se sa ke Senyè Jezi a te di nan lapriyè Papa nou ki nan syèl la, li di, Papa nou ki nan syèl la, que ton nom soit sanctifié. Kijan non Senyè a ka glorifye, ka sanktifye nan lavi m nan, si mwen menm gen yon move konpòtman o bagay konsa? Men si m gen yon bon karaktè, si m gen karaktè Senyè a te ansenye m, m ka glorifye non li. Se sa k volonte Bondye ban nou. Mwen menm m bezwen tounen vini yon sous benediksyon kote m prale a. Sa se volonte Bondye, se sa li vle nan chak, nan nou chak. Nan meditasyon sou siyal, siyal k ap montre Jezi pa lwen rive. Yè nou pale sou inikite, mechanste, epi mezanmi, inikite, mechanste, se yon bagay sal, sa se yon bagay ki fè dega anpil. Paske gen kèk fwa moun nan pa kòmèt peche, men paske li panse, planifye, li swete, li te gen lanbisyon sa anndan tèt li. Sa vle di, yon dezi move, yon dezi mechan. Li te gentan fè pi rèd pase kòmèt peche a. Se kòmsi li materyalize peche a. Senyè Jezi te di sou sa. Bondye te di sou sa. Li, Bondye te montre nou ke ap si tèlman gen mechanste sou latè, paske mechanste sou latè va vini pi wo, dezi mechan, pwojè mechan ap vini si tèlman gwo. Se pa sèlman pami moun ki deyò a, se moun kretyen, moun ki anndan legliz la. Pami moun ki deyò a, se yon bagay nòmal, men l ap pale sou bagay k ap pase anndan legliz la. Li di, ap si tèlman gen mechanste sou latè, pifò moun youn p ap renmen lòt. Lanmou Bondye yo genyen anndan tèt yo ap vini byen ba. Se poutèt sa gen anpil moun ki malad anndan legliz la, gen kèk moun ki te gentan mouri. Yo te gentan mouri espirityèlman. Men gen kèk lòt yo ke ap pase anpil, anpil tan nan legliz, men yo pa resevwa batèm nan Sentespri a. Li gentan di konsa, a, mwen fè tout bagay, men pa resevwa batèm nan Sentespri a. Poukisa? Paske yo konsève anndan tèt yo mechanste, lanbisyon, planifikasyon pou fè sa ki mal. Yo genyen rèv, pwojè, planifikasyon ki opoze ak volonte Bondye, men ann akò ak volonte Satan. Se poutèt sa, gen anpil moun frèt nan lafwa anndan legliz yo, malad, e se pa ti kras moun, pa manke moun ki te gentan mouri akòz mechanste oubyen paske yo te patisipe nan lasentsenn san yo gen kondisyon pou yo fè l. Senkyèm siyal se sa, ap sitèlman gen mechanste sou latè. Sizyèm siyal Senyè Jezi a te ban nou, sa se yon bagay ki gen rapò ak moun ki anndan legliz la nan yon sans ki pi fon. Senyè Jezi di, depi li te ban nou senk siyal, depi tou sa nou te wè a la, li di konsa, men moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va delivre. Ki sa vle di kenbe fèm, pèsèvere? Ki sa vle di sa? Gen moun ki di, a, m ale nan legliz, m pa manke nan legliz, mwen se yon moun fidèl nan ofrann, nan ladim. Sa se yon bagay fasil, mezanmi. Bagay ki pi fasil, se ou se yon moun fidèl nan kesyon ladim, bay ofrann, ale nan legliz. Ou gen koutim, se yon bagay fasil. Difisil, se yon moun asime karaktè Senyè Jezi a. Difisil se ou nye volonte ou, lanvi ou genyen nan kè ou. Difisil se ou di konsa pou tèt ou, di pou tèt ou konsa, m pa prale nan bal sa, paske sa se pa yon kote, yon bon kote pou yon moun ki sèvi Bondye frekante. M pral koupe ak vye amitye, paske lè m chita pale avèk yo, konvèsasyon nou genyen yo, se sèl bagay ki fè m mal, ki fè dega nan lavi m espirityèl. Non, m p ap genyen amitye konsa. Sa vle di, nan lòt mo, pou yon moun pèsèvere nan lafwa, yo bezwen rete sèl gen kèk fwa. M sonje sa, lè m te ti jenn gason, se yon bon bagay, bèl bagay te pase avè m. Lè m te fèt de nouvo, fèt yon dezyèm fwa, m te di, m pa vle kontinye viv ankò, Bondye, m vle al nan syèl kounye a la. M te pè pèdi glwa m te resevwa a. M te pè echwe nan lavi m e pèdi delivrans mwen an. M te di, Senyè Jezi, retire m sou latè a. M te pè pèdi delivrans la. Men Bondye te pèmèt mwen rete vivan sou latè a. Kisa m te fè? Mwen koupe ak tout amitye lekòl, fakti, travay ki pa ajoute nan lavi m espirityèl. Lè m te selibatè, m te chache viv yon lavi senp, sèl, sèl mwen menm ak Bondye. Te gen kèk fwa, ni menm ak fanmi m yo, yo pa t konprann byen sa k t ap pase anndan tèt mwen. Men menm te kè m kontan anpil akòz Sentespri a te anvayi lavi m. Paske sa se laglwa Bondye anndan tèt nou. Se laglwa Bondye anndan lavi nou. Afen ke m te ka konsève glwa sa anndan tèt mwen, kisa m t ap fè? M te bezwen konsève, pwoteje e pa kite lachè mwen nan travay emosyonèl ki mache daprè prensip mond lan. M te bezwen veye m, veye tèt mwen anpil. M te bezwen abandone vye amitye. Gen kèk fwa m te viv pou kont mwen. M te viv pou kont mwen san pèsonn bò kote m paske m te vle konsève delivrans mwen an. Mwen menm m pa renmen pale sou tèt mwen ditou, men mwen gen plizyè eksperyans mwen te fè, e ak eksperyans sa yo m ta renmen pataje afen ke moun ki pa konprann levanjil la gen plis konpreyansyon, bagay la vini pi klè. Bib la di konsa nan vèsè 13, Matye 24 vèsè 13, Men moun ki kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va delivre. Pou ou gen plis konpreyansyon sou delivrans, se kòm nan maryaj, depi yon moun marye, moun marye ak moun li vle, pa gen pèsonn ki fòse yo, se ou menm ki te chwazi moun sa. Aprè ou marye, sa ou te fè? ou te viv premye jou yo, oubyen premye mwa yo, premye ane yo, a kè kontan. Men, kontinyasyon maryaj la, oubyen ou gen yon maryaj ki ale pou anpil tan, yon moun, li pa kalkile sou sa byen, gen kèk moun ki panse konsa, ah, fò m fè yon ti plezi ak yon lòt moun, fò m chache yon bagay diferan, e ebyen, gen moun ki fè kisa? Moun ki vini frèdi nan maryaj la, e lè yon moun vini frèdi nan maryaj la, frèt nan maryaj la, gen moun ki louvri pòt pou lanbisyon je, lanbisyon kè a, epi kòmanse devye je l sou madanm li an. Lafwa fonsyone konsa. Lè nou anbrase lafwa, lè nou pèsevere, nou kenbe fèm nan lafwa, se kòmsi nou marye avè l. Se yon alyans, yon pak nou fè ak Bondye. Sa se yon sakrifis n ap fè l nan plas nou. Paske li te fè sakrifis pou nou. Jezi te di konsa, si yon moun vle swiv dèyè m, nye tèt ou. Se sa ki difisil anpil. Nye volonte nou yo, se yon bagay ki pi difisil nou genyen pou nou fè, mezanmi. Mwen ka imajine moun ki pa genyen Sentespri a, yo bezwen gen anpil, anpil, anpil fòs. Yo bezwen vini yon moun vayan pou yo kenbe konsa. Moun ki gen Sentespri a gen plis kondisyon pou kenbe fèm, lwayal ak Senyè a, lwayal ak maryaj li genyen ak Bondye a. Men, menm ki gen Sentespri a, gen kèk moun ki fè bak paske sa mond lan ap ofri ba yo, se bagay ki briye anpil, mezanmi. Se kòmsi ou se yon moun ki vle pèdi kantite pwa e ou rive nan yon tab plen ak manje, bagay ki bon, ki santi bon, ki ba ou dlo nan bouch ou sèlman pou ou santi sa k nan tab la. Ou di, oh, ki bèl bagay pou manje. Men ou pa ka manje paske ou vle pèdi pwa. Epi ou di konsa, ah, sèlman yon ti piti, m ap manje sèlman kounye a la. Epi ou manje ti pa, ti kras, ti kras, yon lòt ti kras, yon lòt ti kras. Lè ou rann kont, ou ak konsyans ki pa trankil paske ou kite volonte ou fè sa yo vle, kite lachè a fè sa l vle. Nan maryaj la, ak Bondye e nan maryaj ak yon gason ak fi, ak fi a, se menm bagay. Si moun pa pèsevere, pa kenbe fèm nan sakrifis volonte li yo pou moun li renmen anpil la oubyen pou Bondye, maryaj sa va kraze, va kraze, va rive nan divòs. Menm bagay la, si sa pase ak maryaj ak Senyè Jezi a. Si w pa kenbe fèm, si w pa pèsevere nan lwayote, fidelite ak Senyè a, ou pa t kapab kenbe fèm jiska lafen. Li te mouri pou ou, men ou pa mouri pou li. Ou pa sakrifye tèt ou pou li. Sa vle di, kisa li ka fè? Li pa ka fè anyen. Se poutèt sa, mezanmi, yon lide moun nan genyen, Jezi mouri pou mwen, m pa bezwen fè anyen, sa soti nan dyab, sa soti nan lanfè, nan lanfè, e antre pami kèk kretyen ki frèt, kretyen ki pran pòz ki byen ak Bondye, men yo pèdi pami nou yo. Moun ki te gentan divòse ak Senyè Jezi a anpil tan, pa kouri dèyè kalite lide sa a. Pou ou swiv dèyè Jezi, fò ou konsève tèt ou, e gen kèk fwa sèl pou kont ou. Koupe ak amitye ak moun ki lènmi pawòl Bondye. Gen kèk fwa, se moun fanmi ou yo ki pa gen anyen ak lafwa avè ou. Fò ou viv kòmsi nan dezè a, kòmsi pou kont ou, omwen pou kèk tan, afin ke ou ka fòtifye lafwa ou. Paske pa gen bagay ki pi rich, ki pi presye, pa gen bagay ki gen plis valè nan mond lan pase lafwa Bondye ap ban nou, lafwa entelijan, Lafwa entelijan k ap fè nou kenbe fèm ak Bondye e liye lavi nou ak twòn Senyè a. Lafwa entelijan se koneksyon ou genyen dirèk ak Senyè a. Si ou gen koneksyon sa koupe ak kèk bagay ki sal, li pa itil anyen. Li pa itil anyen. Lafwa entelijan se kòm yon pon ki liye ou ak Bondye. Fòk ou travèse pon sa chak jou. Si koneksyon sa kraze, koupe, ou pa pral soti byen. Pou ou kenbe fèm jiska lafen, jouk sa kaba, fò ou fè sa. Jezi te di, moun ki vle swiv dèyè m, nye volonte yo, nye volonte w yo, lanbisyon, dezi, sa ou swete yo. Pran do ou, pran kwa ou sou do ou. Sa vle di relasyon ou genyen ak Bondye, relasyon ou genyen ak fanm ou yo, fanm ou, e relasyon ak Sentespri a. Sa se do kwa fò ou mete sou do e ale jiska lafen. Lè Senyè Jezi a di kwa sou do ou, vle di sakrifis, sakrifis. Si pa genyen sakrifis, si pa ta genyen sakrifis nan relasyon ou genyen ak Senyè a, se paske ou p ap pèdi lavi etènèl la. Se konsa, mezanmi, nan dènye jou yo, nou wè plizyè moun ki abandone legliz la, moun ki abandone legliz e di, a, m ap mache nan jan pa m nan, nan kay la, pa bezwen ale nan legliz. Vrèman, ou pa bezwen ale nan legliz. Mezanmi, se pa legliz ki bezwen nou, se ou menm ki bezwen legliz la. Paske moun ki deyò kò Senyè a, moun ki deyò legliz la, se kòmsi yon moun deyò kò legliz la. Se kòm yon chabon. Chabon yo retire nan boukan. Chabon ki retire nan boukan mouri. Se konsa ki gen nan vi kretyen. Jezi te di, nan dènye tan, nan dènye tan an, nan dènye jou yo, sa ap pase. Men li di, men moun ki kenbe fèm jouk sa kaba, se li ki va delivre. Se pa tout moun ki va resevwa delivrans. Se moun ki va kenbe fèm jouk sa kaba. Mwen menm, a 57 an anvan, m te resevwa delivrans. Mwen delivre tèt mwen kounya la. Epi m pral delivre tèt mwen si mwen menm kenbe fèm jiska sa kaba. Jouk sa kaba, jiska lafen. Se sa n ap fè a la. Ke Bondye beni nou tout. A la demen.